Bonjou tout moun, kijan nou ye? Se avèk ou Dave Mercier, Mercier Studio. Jodi a mwen vin pale nou de yon bagay k ap fè aktyalite. Kòm nou ka remake l, gen anpil moun k ap kouri kite WhatsApp. Avan m al pi lwen, pa bliye abòne epi pataje pou lòt moun kapab gen enfòmasyon yo epi aktive ti klòch notifikasyon pou ka resevwa tout dènye videyo ke m ap lage. Pandan dènye jou sa yo, n ap remake ke gen anpil moun k ap kouri kite WhatsApp. Anpil nan yo konnen rezon an, anpil nan yo tou yo inyore poukisa gen anpil moun k ap kouri kite. Genyen ki fè l tou san ke yo pa menm konnen poukisa y ap kite WhatsApp. Ebyen wi, efektivman genyen anpil moun ki pral, non sèlman Ayiti, men dan lemond, k ap pral kite WhatsApp. Se pou sa, jodi an la, mwen vin ba nou rezon sa yo pou n konnen o mye poukisa moun yo ap kite WhatsApp. Gen yon bagay ki rele politik de konfidansyalite. Ebyen, se sa ke WhatsApp anonse ke l ap fè an fevriye, l ap chanje politik de konfidansyalite l, ki fè ke gen anpil moun ki vin wè ke WhatsApp pa yon kote, pa yon aplikasyon de mesajri ke yo sipoze itilize ankò. Kisa ke l ye? Se ke nan politik de konfidansyalite sa fè e WhatsApp anonse ke done pèsonèl ke w genyen sou WhatsApp yo, y ap pataje sou Facebook. Kidonk, moun teknisyen Facebook yo ap konnen kisa ke w ap regle sou WhatsApp. Ki vin fè ke sa pa nan enterè anpil moun, donk gen anpil moun k ap kite WhatsApp pou sa. Donk, li pa ta sipoze yon bagay yo, li pa ta sipoze yon obligasyon, men yo fè l tounen yon obligasyon. Te sipoze yon bagay ke petèt ou menm ou chwazi di wi ke w dakò oubyen non ke ou menm ou pa dakò. Men, lefè ke yo konnen ke ou itilize WhatsApp anpil, li vin kòmsi se, WhatsApp vin kòmsi se lavi ou, paske se sou li menm ou pran randevou, se sou li menm ke ou, gen de moun ki pa menm itilize apèl lokal ankò, yo plis rele moun sou WhatsApp, yo plis negosye sou WhatsApp, yo fè reyinyon sou WhatsApp, nan gwoup, eksetera. E kòmsi, menm achte ap achte, avèk yon lòt moun, pwodui, foto pwodui an vini sou WhatsApp. Se kòmsi se lavi kouran moun nan, se yon lòt sosyete m kapab di ke moun nan ap viv ladann ki se WhatsApp, paske nou konnen tou moun nan mete emosyon l sou WhatsApp, sa l resanti, moun nan monte sou estati l, li santi l byen, li mete l, li santi l mal, li mete l. Donk yo konnen ke WhatsApp se lavi w, an gwo, m kapab di l konsa, ki fè ke yo fè l tounen yon obligasyon pou ou. Kounye a, ki jan de done ke y ap kolekte? Paske, èske se tout done yo? Ki done? Modèl telefòn ou, ok? Ki OS w ap itilize, sa vle di ki si se Android oubyen si se iPhone. Ki batri, nivo batri? E m pa konnen si n konn remake sa, lè telefòn ou low batri, si w t ap fè pataj WhatsApp sou ekran òdinatè w, l ap di w ke batri telefòn ou li low. Epi sinyal, ok, sinyal strength, kòmsi si nivo sinyal de resepsyon, kòmsi si w gen yon bon rezo, si rezo fèb. Epi time zone nan se ki kote ou lokalize w egzakteman, e konnen ke chak peyi gen yon lè ki pwòp a li menm. IP address lan se li menm ki lokalize ki bò w ye nan mond lan. Epi WhatsApp usage lan se a kòman ou itilize WhatsApp, ki kantite mesaj ou voye pa jou, ki kantite monte ou monte sou WhatsApp, konbyen tan ou ouvè WhatsApp, epi tou konbyen mesaj ou voye pa jou, eksetera. Tranzaksyon e peyman yo, yo menm li plis pou aletranje ke gen moun ki ka peye yon tranzaksyon dirèkteman sou WhatsApp. Stati ke w mete sou WhatsApp yo, detay ou pibliye nan gwoup yo, pwofil ke w mete an, epi enfòmasyon ke w mete about de ou menm sou WhatsApp yo. Anfèt, prèske tout, bon, m p ap di tout bagay ou pataje, pral pataje avèk Facebook. Ok, donk gen plizyè rezon ki fè ke y ap pataje done sa yo. Rezon, premye rezon se pou fè kòb, evidamman. E nou konnen ke Facebook li fè kòb avèk piblisite. Ok, se nan piblisite ke Facebook fè kòb. Se pa pou san rezon lè w monte sou Google ou chache yon pwodui, ou chache yon bagay, e lè w ouvè Facebook ou, ou wè Facebook ba w piblisite egzakteman sou sa w t ap chèche a. Donk, Yo rele sa target marketing, sa vle di yo vrèman sible w selon sa w t al chèche a. Sa vle di si m monte sou Google, m mete pa egzanp iPhone 8 oubyen iPhone X, je ne sais pas. M chèche, m gad plizyè ti atik sou sa. Lè m monte sou Facebook, m ap wè de piblisite de lòt sit ki di ke nou gen iPhone pou vann, nou gen iPhone pou vann. Se yon fason ke yo gentan konnen, yo gentan wè, yo gentan kolekte yon ansanm de data sou ou. Sa vle di lè w al sou sit de vant yo, yo gentan genyen data sou ou pou konnen kijan ou itilize e kisa w ap chèche, donk pou yo menm pou yo ka ba w piblisite a pi byen. Donk, se rezon sa ki fè ke yo pral lye WhatsApp ou avèk Facebook ou. Ok, donk gen plizyè antrepriz ki fè piblisite sou Facebook. Donk, toutotan yo wè piblisite an ap mache plis sou Facebook, yo wè kòmsi yo sible moun yo bezwen an egzakteman. M pa konnen si gen nan nou ki konn abitye fè piblisite sou Facebook, n ap wè ke egzakteman ou ka mete ki laj moun ou vle, ki kote moun nan ap viv, ou konprann, moun ki gen enterè nan sa w ap fè, sa w ap fè a, nan sa w p ap fè a, si moun nan pa gen enterè ou pa kwoche l, ki kote nan mond lan ou vle moun nan ye, eksetera. Donk tout enfòmasyon sa yo se pou kapab rann piblisite an pi efikas pou yo kapab yo menm fè kòb ke y ap fè avèk konpayi k ap peye piblisite yo. Ok. Donk lè konpayi an wè ke piblisite l lan vrèman mache, paske pifò moun k achte se moun sou Facebook, kisa konpayi an ap fè? L ap toujou fè piblisite l pase sou Facebook. E Facebook gon politik se pou kite, pou kenbe le plis moun ke posib aktif sou rezo l la. Donk, lòt rezon kounya se rezon politik. Ok? Se rezon politik, rezon idantite. Donk, lè ke Facebook konnen, yo konnen ke w gen yon kont sou Facebook. WhatsApp konnen ke w gen yon bagay tou, anfèt, yon kont sou WhatsApp. Sèl sa yo pa konnen, yo pa konfime idantite a reyèlman. Yo pa konnen si se ou menm sa vre. Gen moun ki kreye fo kont sou Facebook, byen si, pou yo trip a zanmi yo. Gen tou ki kreye fo kont tou, se jis pou yo ka al verifye, gad sa moun ap fè, eksetera. Gen moun ki pa met vrè non yo, tou sa. Donk, Facebook bezwen gen idantite moun sa pou l si, pou l si ke se moun nan sa. Donk, lè w fin fè, lè Facebook avèk WhatsApp vin fon sèl kounye a, done yo kolekte, admeton ke w voye yon foto idantite bay yon zanmi w ki mande w foto idantite w pou l ka jere yon afè pou ou. Done sa yo Facebook genyen l, li stoke l nan baz de done l sou sèvè l, ok, sou sistèm ni. Kounye a la, yo kapab fasilman fè lyen an. Lè y al gad nan mesaj ou, yo gade non de fanmiy ou, ke ou toujou ap kominike a moun, e le quotidien de mesaj konn ap voye a yon moun, lè w kwaze a moun nan sou WhatsApp oubyen nan lari, epi moun nan di w pale m de ou, epi w ap voye mesaj ba li. Ou konprann? Sa vin fè ke yo genyen 2 sous denfòmasyon ke yo pral fè yon konparezon avè l pou yo gade kont Facebook ou avèk kont WhatsApp ou, yo gade yo byen. Lè sa a, paske pa bliye, kou vle ou nan, tout moun toujou mete menm on fwa pa ane, menm on fwa pou m pa egzajere pa ane, ou mete vrè foto pwofil ou sou WhatsApp oubyen sou stati ou. Swa pou di joyeux anniversaire a ou menm, oubyen swa pou fè tèt ou plezi, yon ti foto, byen ti foto. Kounye a, lè yo gen vrèman foto sa, yo ka konpare l avèk done Facebook ou, ke gen anpil moun ki di yo pa pibliye foto pèsonèl pa yo sou Facebook. Ou konprann? Kounye a, yo pral fè lyen sa pou yo wè si w se yon kont ki konfime. Lè m di kont konfime, sa vle di si kont Facebook ou, sa w di ou ye sou Facebook la, se sa w ye vre, paske yo pral fè konparezon avèk WhatsApp lan. Nimewo telefòn ou te met sou Facebook lan, y ap gade l sou WhatsApp pou yo wè si se vre, oubyen si se kont WhatsApp ou ki fo, oubyen si se kont Facebook ki fo. Donk, tout done idantite sa yo kapab petèt antrave yon moun pi devan. Bon, petèt an Ayiti nou pa gen sistèm sa a vrèman, men yon moun ki aletranje ki aple pou l senatè, pou l depite, eksetera, yo ka vrèman fouye nan pase moun sa. Si yo al kot Facebook, yo di Facebook, nou bezwen enfòmasyon sa yo pou n ka wè ki tip de moun sa ye. Kounye a, yo pral wè tout mesaj li te konn ap konvèse, kisa l te konn renmen fè, kisa l te konn renmen pale, kisa k te kenbe l a kè. Paske pa bliye nan kòmansman videyo a, m te di nou konsa ke Facebook avèk WhatsApp, yo chwazi fè yon bagay pou yo kapab kolekte enfòmasyon. Donk, enfòmasyon sa yo se yo menm yo ka petèt antrave w avè l pi devan si ou menm ou genyen pou pou al nan pòs prezidansyèl, nan pòs majistrati, eksetera, eksetera. Donk, rezon sa yo, yo vrèman sansib paske kisè, yo ka toujou vann done yo. Ok? Yo ka toujou vann done yo. E pou m sinyale nou byen, WhatsApp p ap janm pran done w yo l pibliye yo sou Facebook. Gen moun ki met sa nan tèt yo ke se sa l ap fè. Non, li p ap fè sa, l ap kenbe l pou teknisyen Facebook, pou Facebook teknisyen yo konnen kiyès ou ye, pou yo konnen kisa w ap regle. Byen ke WhatsApp nan politik konfidansyalite l, li di ke poko, li te di a yon epòk ke p ap genyen, kounye a l di poko, wè, donk li chanje l, li di poko ap genyen piblisite k ap fèt sou WhatsApp. Kounye a la, ou pa janm konnen, si w ap pale avèk yon zanmi w, ou di, a m pral achte yon Jordan, a m pral achte yon Nike, a m pral achte tèl, tèl, tèl bagay. Mo kle ke ou di ke w pral achte an, Facebook ap gentan konnen l, epi lè w monte sou Facebook pwochènman, oubyen lè w sou WhatsApp, w ap sezi wè ke piblisite sa w di w pral achte a vin jwenn ou. Osi senp ke sa. E kisè a lavni ke piblisite WhatsApp ka vin ouvèt a piblisite kounye a. Ou ka wè ke w ouvè WhatsApp epi w wè gen ti piblisite k ap defile. Donk, pou nou fini videyo a, n ap wè ke gen anpil moun ki kòmanse itilize lòt aplikasyon yo. Kounye a mwen menm pèsonèlman m ap konseye 2 aplikasyon. Gen sa ki Telegram nan, ke gen anpil moun ki kòmanse konnen l, kòmanse itilize l, Telegram nan. Telegram nan se yon aplikasyon ki menm jan avèk WhatsApp, ou voye mesaj, ou fè tout sa w gen pou fè, voye voice, tout sa w te konn fè pratikman sou WhatsApp ou ka fè l sou Telegram. Men a kondisyon ke yo menm yo gen yon sistèm ki rele end-to-end encryption. End-to-end encryption nan se tout sa w ap fè kripte. Donk li tou di w, lè w seleksyone yon chat ou di m ap pran chat sa kòm end-to-end encryption, kòmsi w fè secret chat. Menm yo menm, Telegram pa ka gen aksè avèk sa w ap ekri an, sa w ap, paske ou pa kite okenn tras sou sistèm yo. Yo di w sa tou. E w ap wè ke si w fè sa, menm yon screenshot ou p ap ka fè paske li di w ke sa sipoze rete prive. Telefòn nan p ap ka menm fè screenshot lan paske ou ap itilize yon sistèm ki rele end-to-end encryption. Donk, anpil moun an Ayiti kòmanse itilize Telegram tou, se pa rapò avèk seri, fim ke li gen sou li, feyton, eksetera. Ou ka jis monte, ou chèche yon chèn k ap bay fim, ou mete Netflix fransè, ou mete fim fransè, ou met seri fransè, epi bon ta de chèn k ap bay fim fransè, seri fransè, epi moun nan gade sou telefòn li alèzman. Donk, m panse ke gen anpil moun ki renmen Telegram akoz de sa. Lòt aplikasyon ki kòmanse ap fè sifas sa ki rele Signal Messenger. Signal, donk Signal se yon aplikasyon ki vrèman kripte tou, ki menm jan a Telegram, men ki pa gen aspè fim nan ladan l. Donk gen anpil moun ki kòmanse itilize l. Donk m espere nou te konprann mwen trè byen e trè klè. Si nou gen kesyon, nou ka toujou kite l nan kòmantè la, m ap reponn nou. Pa bliye abòne, kwoche ti klòch de notifikasyon an, epi pataje l pou zanmi nou ka konnen enfòmasyon sa yo ki vrèman itil. Mèsi tout moun, babay e a la pwochèn.